Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Ankò yon fwa, non pa m se Jackson Jean. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou ou, pou ou e pou ou menm k ap gade ti videyo sa. Jodi a mwen vini avèk 5 pwen, 5 gran pwen, 5 gran pwen. 5 gran pwen sa yo, gen moun ki genyen yo, men gen moun ki pa genyen yo. Kisa yo ye? Se matirite. Se matirite. Gen 5 fason ou kapab pwouve yon moun ke ou gen matirite. 5 fason. Jodi an, gen plizyè wi, men jodi an m vini avèk 5 fason. Ou kapab toujou montre yon moun ke ou gen matirite. Premye pwen an, kisa l ye? Aprann a padone. Padone yon moun dèfwa k ap pale yon bagay ke l pa menm enfòme de li. Padone yon moun dèfwa ki pa nan antouraj ou k ap kritike w. Padone yon moun ki pa leve avè w, ki pa konn kote w sòti pou l ap kritike w. Padone l. Montre l ke ou gen pwen matirite sa lakay ou. Dezyèm pwen an kisa l ye? Pran responsabilite w sou kèlkeswa fòm lan. Pran responsabilite w. E dèfwa gen moun ki konn twouve yo nan yon sitiyasyon, yo pwente dwa sou yon moun, yo di wi, si m nan sitiyasyon sa, se ou menm ki lakòz. E jodi an, mwen vini avèk pwen sa yo pou m di w, avan menm ke ou fè yon bagay, panse. Men si w panse, w ava jwenn rezilta ke w bezwen an. Matirite se yon bagay ki vrèman enpòtan nan lavi chak grenn moun. Depi w pa gen matirite, nenpòt moun ka ranse avè w. Depi w pa gen matirite, nenpòt moun ka panse otreman de ou. M sot di l, premye pwen ki ka pou moutre yon moun ke w gen matirite, se aprann a padone. Kèlkeswa fòm lan, padone. Moun, dèfwa gen moun ki pa menm konnen w, gen moun ki pa menm leve avè w, gen moun ki pa menm konn nan ki fanmi w sòti. Li just wè w l ap kritike w. Pou moutre l ke w gen yon pwen ki pi fò, ki rele matirite, fè tankou w pa wè l. Oubyen padone l. Dezyèm pwen an, m sot di l ankò yon fwa, pran responsabilite w sou tout fòm. Kèlkeswa fòm lan, pran responsabilite w. Pa fin fè sa a, aprè sa, pou tounen dèyè. Se sa k fè avan menm ke w fè l, panse. Panse byen, yon fason, kote w sòti a, pou pa tounen la ankò. Paske matirite se yon bagay ki fò anpil. Se yon bagay ke m ap medite nan lavi m chak jou. Se sa k fè mwen menm, mwen pran pozisyon m. Se sa k fè mwen menm, mwen gen, ak mwen aktive e matirite lakay mwen, yon fason pou moun pa wè anba m. Jodi an, ou menm k ap gade ti videyo sa, ou kapab fè menm jan avè m. Aktive sa ki rele matirite a lakay ou. Sispann kite moun wè anba w. Sispann kite moun ap jwe a tanperaman w. Sispann kite moun panse negatif de ou. Aktive matirite lakay ou. Paske gen moun, dèfwa gen timoun ki gen 10 an, 15 an, 20 an. Li tèlman gen yon fason li konpòte l, tout moun di l wi se yon ti granmoun. Dèfwa se pa ti granmoun. Dèfwa se yon matirite l ap chèche. Matirite pa vyen de laj. Gen moun ki gen 50 an, 30 an, 40 an ki pa gen matirite. Gen moun ki gen 10 an, 15 an, 20 an, li gen matirite ke yon lòt moun. Jodi an, si w pa gen matirite, m swete ke w aktive l nan lavi w, paske matirite se yon bagay, m te ka di w se 90 pousan chans ou gen pou reyisi. Twazyèm pwen, kisa l ye? Ou dwe rete an silans. Sou kèlkeswa fòm lan, ou dwe rete an silans paske silans lan dèfwa li pi fò ke repons ke w t ap bay la. Katriyèm pwen, kisa l ye? Aprann a felisite. Moun ki bò kote w la, felisite l lè l fè yon bagay ki bon. Felisite l. Di l kenbe la. Di l kenbe rèd pa moli. Pouse vè lavan. Fòk ou aprann a felisite yon moun k ap fè yon bagay pozitif. Dèfwa gen anpil moun, li kapab santi ke li pa alèz oubyen li kapab santi ke l ap manke yon moso, an bon kreyòl, pou l ta felisite yon moun ki fè yon siksè nan yon domèn, ki gradye nan yon domèn, ki reyisi vi l. Gen moun ki pa prè pou l felisite yon moun konsa. Jodi an, pandan w ap gade ti videyo sa a, ou gen pou devwa pou felisite moun ki bò kote w la. Ou gen devwa pou felisite pitit gason w lan. Ou gen devwa pou felisite pitit fi w la. Ou gen devwa pou felisite vwazen an, vwazin nan. Ou gen devwa pou felisite zanmi w lan k ap fè efò a. Di l, monchè, kenbe la. Kenbe la, kenbe la, men pa fè la ipokrizi. Yon fason, ou menm, pou kapab pwospere. Senkyèm pwen an kisa l ye? M toujou di l nan ti videyo m yo. Sispann rakonte moun koze w. Sispann rakonte moun koze w. Paske depi w tonbe rakonte koze w, m te ka di w matirite a tonbe. Yon moun ki gen matirite se yon moun ki fò. Yon moun ki gen yon matirite se yon moun ki djanm. Yon moun ki gen yon matirite se yon moun, waw. Li santi l konfòtab paske li gen yon bagay ki kapab fè l reyisi vi l. Kèlkeswa moun ki pa aktive sa ki rele matirite nan lavi l, m te ka di w se yon moun ki riske a pèdi. Paske matirite a, li jwe yon gwo wòl nan ou menm k ap gade ti videyo sa. Li jwe yon gwo tonton wòl, matirite a. Mwen vle w aktive l nan vi w jodi a. Si w potko fè sa, lè w fin gade ti videyo sa, mete karaktè nan sa w ap fè a. Mete karaktè nan travay w ap fè a, yon fason pou w kapab ramne matirite sa ke w te pèdi a. Mwen menm, gen anpil moun k ap gade ti videyo sa ki konnen m. Konsa tou gen anpil moun ki pa konnen m. Mwen menm, m te ka di m fèt tou granmoun. Tou granmoun, lè m di tou granmoun, lè m vin gen bon konesans, lè m vin gen bon sans mwen, m di waw, poukisa yo trete nèg sa fason li aji a? Poukisa? Poukisa se poukisa se sa y ap ofri l? Poukisa se sa yo ba li? M di non mwen menm, m gen pou devwa pou m fè otreman. M gen pou devwa pou m fè otreman, yon fason pou m pa pran yon imilyasyon moun sa pran devan m lan. Mwen menm mwen fèt tou granmoun. Mwen fèt tou granmoun. Lè m pale tou granmoun, se pa paske m fèt jan m ye a. Sa vle di, yon moun, ou konnen ke ou granmoun, se apati de moman ou gen larekonesans. Ou kite laj foli an, kòmsi w ap monte an pwisans. M aprann de lavi e m aprann de yon moun k ap fè yon bagay negatif. Si yon moun k ap fè yon bagay negatif, m aprann de li poukisa paske m di waw si l fè sa negatif, si l fè sa li tonbe ladan l se paske l te pase nan chemen negatif la. Mwen menm mwen gen pou devwa pou m fè nan wout pozitif la. Ou ka aprann de antouraj ou. Ou ka aprann de antouraj ou. Men aprann byen. yon fason pou pa komèt erè moun nan te k ap komèt devan zye w la. 5 gren pwen sa yo, m swete ke ou mete yo an aplikasyon. Matirite jwe wòl nan lavi chak grenn moun dan le mond antye. Matirite a. Gen moun ki genyen l, ki pa manifeste l. E depi w pa gen matirite, nenpòt moun ap danse nan galri w. Lè m pale ap danse nan galri w, an bon kreyòl, sa vle di nenpòt moun ka vin danse sou ou, k ap vin danse sou ou, k ap vin derespekte w, an bon kreyòl, ka vin ranse avè w. Poukisa? Paske ou kite matirite sa a tonbe. Jodi a, ou gen pou devwa pou ranmase matirite sa a, pou leve l, pou kenbe l. Paske plis ou gen matirite, plis ou gen respè nan sosyete a. Matirite a vin sou tout fòm, sou tout fòm. Matirite a pa gen pozisyon, li pa gen lye. Sa vle di se ou menm ki pou mete w alabri, se ou menm ki pou mete w djanm pou ranmase matirite w. Mwen menm, se chak jou m leve m ap fè dè alizyon pozitif, kòman m kapab fè yon moun gen respè pou mwen. Se chak jou. Mwen fè dè alizyon pozitif chak jou, kòman m kapab fè yon moun gen respè pou mwen, kòman m ka sispann anmède yon moun. Ou pa konn wè sa nan yon fanmi? Nan yon fanmi moun ki plis mande a, se li ki pa gen respè. Poukisa? M te ka di moun sa pèdi yon sans de matirite. Paske matirite a li menm li antre nan tout sans. Tout sa w ap fè, tout sa w ap fè nèt, bat pou w kenbe matirite a. Paske se li menm ki pral di w lè w ap komèt yon erè, se li ki pral di non, Jackson pa gen dwa fè sa. Poukisa? Paske ou se yon nonm ki fò. Jodi a, mwen vini avèk ti videyo sa pou ou, pou m di w, si w pot, si w pa t gen matirite lakay ou, aktive l lakay ou. Gen timoun ki fèt ak tout matirite l. e l grandi avè l, kisa l fè? Li reyisi avè l. Ankò yon fwa, jodi a, mwen vini avèk 5 gran pwen sa yo. Pou m fè yon ti retounen sou ye. Aprann padone. Aprann padone. Poukisa ou bay tèt ou pwoblèm yon moun k ap kritike w ki pa menm konnen w? Poukisa ou bay tèt ou pwoblèm? Kisa moun nan ka di de ou? Li pa menm nan antouraj ou. Moun nan annik sote sou ou jodi an, li tonbe kritike w. Ou menm, ou ba l enpòtans, ou ba l enpòtans. Poukisa? Moun nan pa konnen w, li pa nan antouraj ou, li just wè w, li jije w pou fason w ye. Ou ba l enpòtans, se yon mank de matirite. Dezyèm pwen kisa l ye? Pran responsabilite w sou kèlkeswa fòm lan. Pran responsabilite w sou kèlkeswa fòm lan. Yo di w fè nan wout goch la, ou di non se nan dwat lan pou fè, yn fwa ke ou kòmanse antre nan dwat lan, pa fè bak. Poukisa? Si w antre nan dwat la, se paske ou wè l t ap bon pou ou. Pa fè bak. Paske depi w fè bak, y ap griyen dan sou ou. Fè afè w byen. Kenbe matirite w. Twazyèm pwen, kisa l ye? Ou dwe rete an silans. Paske silans lan li menm, li pi fò ke yon katouch. Silans lan li menm, li pi enpòtan ke repons ou ta pral bay la, sou kèlkeswa fòm, sa yon moun di de ou, sa, kèlkeswa fason an, fè tankou w pa tande. Lè sa, moun sa li menm l ap rete pou kò l, li wont oubyen li pa santi l byen. Paske, si yon moun ap kritike w, ou rete an silans, l ap rete yon lè l pa anmède w ankò wi. Sa a se yon sòt de matirite ou genyen. Sa vle di ou simonte l, ou pwouve ke ou pi wo pase l. Ou pwouve l ke sa w ap fè, sa l ap fè a, ou konnen l. Ou just fè tankou w pa wè l. Lè w ap wè l rete yon bon jou, li pa anmède w ankò, oubyen l pa atake w ankò. Katriyèm pwen an kisa l ye? Felisite moun ki bò kote w la. Kèlkeswa fason an, felisite l. Kèlkeswa fason an, felisite l. Nèg lan reyisi, felisite l. Nèg lan pase yon tès, felisite l. Timoun nan, kèlkeswa fason an, felisite l. Paske sa son on fòs li ye pou li paske w ap felisite l. Ou menm k ap felisite l la, ou pwouve l ke w gen yon matirite lakay ou. Senkyèm pwen an pou n fini, kisa l ye? Se yon rapèl m ap fè. Kisa l ye? Se sispann eksplike moun afè w. Sa a m pa vle wè l menm. M pa vle wè sa menm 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 menm. Tonbe eksplike moun afè w, sa k ap pase w nan antouraj ou, monchè, jodi a m pa gen kòb, menm manje m pa ka manje, madanm mwen lakay la la menn, se yon sèl m mete anba bouch li. Non zanmi m pa fè sa. Pa fè sa. Petèt bagay yo ka difisil, men kenbe yo, kenbe l, kenbe l, kenbe l, pa kite moun konn afè w, pa kite moun konnen kòman w ap viv, pa kite moun konnen ki diskisyon w te fè a madanm ou, pa kite moun konnen sa k ap pase w nan antouraj fwaye w, pa fè sa, sa se yon pwazon l ye pou ou menm k ap gade ti videyo sa. Jodi an, si w pa t gen matirite, aktive l lakay ou. Paske lè w gen matirite, tout moun wè w diferan. Dèfwa gen moun ki di w ap pran pòz. Jodi an, ankò yon fwa, mwen swete w, si w te pèdi matirite sa, ranmase l, paske l ap ede w, l ap ede w reyisi, l ap ede w nan tout kote w gen pou pase. Pa bliye, ankò yon fwa, non pa mwen se Jackson Jean. Se Jackson Jean ki santi l byen lè l kanpe devan yon kamera pou l ap pale, pou l ap eksprime sa l santi, pou l ap pataje avèk yon frè oubyen avèk yon sè, pou l ap pataje sa l santi, pou l ap pataje kòmsi kòman l santi l byen lè l nan yon pozisyon. M pataje l avè w jodi a. Ou menm k ap gade ti videyo sa, ou ka kite yon kòmantè pou mwen. Ou ka kite yon like pou mwen. Konsa tou ou ka pataje l avèk yon zanmi w. Yon zanmi w konnen kòmsi ki nan fason ke m sot di yo la. Yon fason ou kapab voye l ba li. E li menm li kapab tande l. Li kapab amelyore kondisyon de vi l. Paske lavi se ou menm. Lavi pa lòt moun. Lavi pa ni manman, lavi pa ni papa, lavi pa ni frè, lavi pa ni sè. Lavi se ou menm k ap gade ti videyo sa. Pran desten w an men, sou kèlkeswa fòm lan. Fòk ou pote siksè. Pote siksè lakay ou. Pote siksè. Paske siksè a la. Se ou k pou chèche l. Lè w leve maten, mimire de choz pozitif. Lè w leve maten, mimire de choz pozitif. Reve gran, pa reve piti. M garanti w sa w vle a w ap ye l. Reve gran. Kèlkeswa moun nan ki gen yon rèv, l ap egzekite l. Menm si w te soti nan fanmi ki pi ba, kwè ke yon jou rèv sa ke w vle reyalize a, l ap reyalize kanmenm. Sa w ap fè a, fè l byen. Sa w renmen an, kenbe l. Pa rete nan antouraj moun ki negatif, mache avèk moun ki pozitif. Lè w leve maten, di Bondye mèsi, mimire des choses positif nan lavi w. Gen moun depi l leve le maten premye sa l fè l tcheke bous li, l di a m pa wè yon goud la non, waw sa m ta fè. E se vre m konnen ke avèk lajan ou kap fè anpil bagay. Se vre avèk lajan ou kapab fè anpil bagay. Men se pa sa ki vrèman enpòtan. Petèt ou gen dwa leve maten a 8 è di maten, ou pa gen kòb nan pòch ou. Avan midi, ou gen kòb nan pòch ou pou w viv. Poukisa? Paske lè w te leve le maten an, ou te mimire yon choz pozitif nan lavi w. Gade w gade w wè pòch ou plen kòb, w ap viv san ke w p ap travay. Poukisa? Paske w pozitif. Rete pozitif. Mwen fè tout vi m pozitif e m ap mouri pozitif sou kèlkeswa fòm lan. M vle rete pozitif. M kwaze avèk anpil obstak sou chemen m, men m janbe yo, m simonte yo paske obstak la li menm, lè l vin sou chemen w, li fè w fò, li fè w djanm. E kèlkeswa moun nan ki inyore obstak, ou p ap janm aprann de lavi, paske lavi fè pati de obstak. Si pa gen obstak, pa gen lavi. Si pa gen lavi, pa gen obstak. Paske yo mache ansanm. Yo mache ansanm. Kòman w t ap santi w pou leve yon bon maten, ou wè w ap pwospere, pwospere, pwospere? Hein? Kòman w t ap santi w? Non! Fò zòtèy ou frape. E non sèlman l ap frape, l ap bay san. E san sa l ap bay la, fòk ou aprann de kote zòtèy ou frape a. Zanmi m, m vle w rete pozitif pou tout rès vi w. M vle w rete pozitif pou tout rès vi w. Kèlkeswa sa ki rive w nan lavi w, pa bay tèt ou pwoblèm. Men konsa tou, gen bagay ki vin sou chemen w se ou menm ki kreye l. Konsa tou, gen bagay ki vin sou wout ou se ou menm ki kreye l. Ou kapab kreye yon bagay ou santi ke ki ka bon pou ou demen. Ou kapab kreye yon bagay ou santi ke ki kapab itil ou demen. Ya, m vle w fè sa. E menm si m ta pran tout nwit lan la pou m pale de pozitif, gade, li p ap sifi. Nwit lan pa t ap sifi pou mwen. Paske depi m leve le maten, m met jenou m atè, m di Bondye, mèsi, jounen an nan men w. E m konnen ke w ap fè m pase yon jounen an byen. E m konnen ke w ap fè m pase yon jounen sipèb. E m konnen ke w ap fè m pase yon jounen byen avèk fanmi mwen. E konsa, n ava pran wout pou n ale travay. N ap tounen lakay nou. Yeah! M bay lavi a yon mesaj. Yeah, fòk ou fè sa. Depi w leve le maten, fòk ou fè sa. Fòk ou mimire des choses positives. Pa mimire des choses négatives. Pa di, way, e, bon, jodi an m manje yon ti diri a pwa, sòs vyann. Bon, demen sa m pral manje la? Hein, sa m pral manje la? Non, pa ale la. Pa ale la. Jodi a ou manje yon diri a pwa, sòs vyann, di demen m ta manje yon manje ki plizoumwen, menm si w poko wè kòb la. Mimire des choses positif, rete pozitif. Rete pozitif. Aktive matirite lakay ou. Hein? Aktive l lakay ou, paske matirite a se yon gwo tonton bagay li ye. Pa bliye ankò yon fwa, non pa mwen se Jackson Jean. Mwen vini avèk ti videyo sa yo pou m motive w sou kèlkeswa fòm. Pa bliye, ou menm k ap gade videyo sa ankò yon fwa, ou kapab kite yon kòmantè pou mwen, ou kapab ban m yon like. Ou kapab ankouraje m, konsa tou, m kapab vini avèk plizyè ti videyo pou ou. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. M swete ke sa m sot di yo, w ap mete yo an aplikasyon. Yon jou, ou gen pou kòmante anba videyo sa. Si tout fwa, tout sa m di yo, ou mete yo an aplikasyon. Yon jou, m konnen ou gen pou kòmante anba ti videyo sa, pou di monchè frè m, mèsi paske ou te ede m mete matirite nan mwen. W ap di, mèsi frè m paske ou te ede m rete pozitif. Gen anpil moun se pa paske yo pa pozitif non, yo pa gen pasyans. Fòk ou gen pasyans. Pou rete pozitif fòk ou gen pasyans, fòk ou pa enpasyan, fòk ou gen pasyans lakay ou. Paske yo mache ansanm. Zanmi m, rete pozitif. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Mèsi.